Ankò yon fwa, nou pati pou yon lòt videyo kote ke mwen pral esplike nou de StarClick. StarClick se yon aplikasyon, se yon sit ki ka pèmèt ou genyen lajan an liy. Se yon sit ki vrèman bon anpil e anpil moun, anpil moun rive retire enpe sòm sou sit sa a. Mwen pral montre nou kijan pou nou kreye yon kont StarClick pou nou kapab genyen aksè a sit sa a pou nou kapab fè lajan nou an liy. Premye etap, n ap klike sou StarClick la. Mwen menm, kòm mwen deja gen yon sit deja, m deja gen yon paj, men sa n ap fè. Ban m tradui l an fransè pou nou. Bon, klik dwa. Tradui an fransè, ok. Men sa n ap fè. Premye sa n ap fè, n ap pral kreye yon kont. N ap pral enskri. Ou wè la, nou pral enskri. Lè nou enskri, yo pral ban nou yon fòmilè pou nou ranpli. Ban m montre nou kòman fòmilè a pral reprezante. Ok, fòmilè a pral reprezante konsa. Men, se sou Publisher pou nou enskri. Sou Publisher, wè la? Se la pou nou enskri. Sou Publisher. Mwen, m deja gen yon kont deja, sa ki fè ke mwen p ap enskri. Se pa m ap peze sign in. Wè la? Kont mwen deja moute. M pral klike sou li. M pral klike pou montre nou kòman anndan sit sa ye. Se yon sit ke senpman w ap kapab klike epi y ap ba w lajan. Y ap ba w lajan, ou ka resevwa l pa Western Union ou sinon pa kont PayPal ou oubyen pa yon kat bankè. M pa konnen mwen menm, se sou kont PayPal mwen m fè l. Wè, gade la, wè balans mwen, balans mwen se 11. 11, 0,11 santim. Men, se yè mwen mete aplikasyon, mwen wè se yon aplikasyon ki vrèman bon, e mwen anpil moun ap pale de li, sa ki fè ke mwen pote nouvèl videyo sa pou nou, pou nou kapab genyen aksè a aplikasyon sa. Ok, lè nou vin nan aplikasyon sa, se pa yon bagay ki konplike. Ban m tradui paj la an fransè pou nou, pou nou kapab pi konprann li. Ok. Nou anndan sit la. Ou wè la, premye sa n ap fè, lè nou fin kreye kont lan, nou prale nan apèsi kont. Ou wè la, nou pral nan apèsi kont, nou klike, yo ban nou fòma sa. Ok, men kòman fòma a ye. Ou wè la, m fin ranpli premye misyon deja, yo pral voye yon lòt misyon ban m nan 24 è ankò. M pral gen yon dezyèm misyon m pral fè nan 24 è, men ban m montre nou anndan sit la. Ok, sa se lè ou moute sou laptop ou, yo pral ba w bagay pou kapab genyen lajan. Chak klik ou fè, w ap genyen yon santim. Konsa tou yo ka mete a 5 dola, ou konprann? Men la ou di konsa ke klike la pou mete update. Lè w klike sa vle di lefèt ke lè a rive, y ap tou voye mesaj ba w, se ke ou sou aplikasyon an, wè l. Yon bèl aplikasyon. Nou kapab monte sou sit sa pou nou kapab genyen lajan nou an liy. Yon bagay ki di li, men kòman anndan li ye. Sa a la, yo pral di èske w ap verifye pa nimewo de telefòn ou. Wi, m te fè tout chema sa yo deja. M pral nan paramèt la pou m montre nou kòman paramèt la ye. Ou wè la? Ou wè l? Èske nou wè l, wè? Se yon bagay nòmal. Ok, men kote w ap kapab resevwa lajan ou, men kote w ap kapab fè transfè ou, ann al nan paramèt la, ann al nan paramèt la pito. M pral montre nou anndan paramèt la, anndan paramèt la, se yon bagay ki tèlman nòmal. Gade byen wi. Ou wè la? Sa se fòmilè pa m te ranpli, wè. M ba l non m, dat de nesans mwen, adrès mwen. M ba l tout, tout, tout de mwen menm. Wè la, epi m sovgade l. Kounye a la, si m vle m chanje modepas la, m ap antre la. Si w vle chanje modepas ou, w ap antre la. La, si w vle mete yon kat bankè, w ap antre la. La, se pa kiyès w ap kapab retire lajan ou. Mwen, m di se pa adrès mwen, se sou kont PayPal mwen. Wè la, w kapab retire l pa kont PayPal, osinon pa Bitcoin. Wè l? Pa PayPal oubyen pa Bitcoin. Mwen menm se kont PayPal mwen, m sovgade. Ou wè la, pa PayPal. Kounye a pral voye yon notifikasyon ba w sou PayPal, sou MI ou antre a, yo pral di ke kont ou an valide. Lefèt ke lè w rive nan sòm nan, yo di pou retire kòb la, lè w rive nan 50 dola, y ap ba w aksè pou retire l, wè. Chak tan w rive nan 50 dola, y ap ba w aksè pou retire kòb sa a pou fè sa w vle avèk lajan w, swa voye sou kont ou, w ap fè sa w vle ansanm avè l, wè. Èske w wè? Ou wè byen? La ou ka, si w gen moun k ap parene ou, konprann? Si nou anvi parenaj la, m ap montre nou lyen an pou nou kapab parene anba chanèl la. Y ap ban nou yon santim, nou tande? Fò nou parene, wè. Sa se lyen an m pral pataje avè nou pou nou kapab fè parenaj la, wè l? Wè lyen an? Lyen parenaj la, se sa ki lyen parenaj la. Si nou bezwen parene, antre sa, m pral mete sou, m pral mete anba videyo a pou nou kapab antre ladan l si nou bezwen parene, pou yo kapab ban nou lajan, wè. Level 1, 0.8, level 2, 10 dola. Sa se premye fòmilè. Dezyèm fòmilè la pi long, y ap ba w plis lajan. Sa se bonis. Yo kapab ba w bonis. Sa se bonus, mwen m poko gen bonus paske m fenk fè kont lan, m poko gen bonus. La se play out. Èske nou konprann sa k fèt la, wè? Swiv byen, wi. Se yon bon sit ye. Pa gen manti ladan l, wè l. La pa gen manti, m pa pote vye bagay ban nou. Se bon bagay m ap pote ban nou, wè. M gen 0.11 dola. Bon, m eseye konekte kont PayPal mwen pou m gade yon bagay. M pral kreye kont PayPal mwen. Ok, login. Li pa gen ki maji. Abòne a chanèl la, pataje, pataje pou lòt ka wè videyo a pou kapab gen aksè a sit sa. Dakò? Li pa gen ki maji ye. Se yon bon sit. Abòne, abòne. Abòne a sit la. Entènèt mwen ap ban mwen ti pwoblèm ki fè nou fè yon ti lan. Pa gen ki maji. Wè la, yo ba w plizyè kot, yo ba w rezo Western Union, Bank Transfer, Bitcoin, PayPal. Mwen m chwazi PayPal. Se pa PayPal m ap retire lajan mwen an. Wè konbyen kòb mwen gen? Mwen gen 0,11, m poko gen la. Yo di minimòm pou m kapab retire, se 50 dola. Nou wè l? La se moun ki plis jwe game nan pandan semèn nan. Y ap ba w top 10 moun ki plis konekte sou sit la pandan semèn nan. Men konbyen kòb yo fè, wè. Wè premye moun, premye nimewo 1 an. Gade byen wi. Wè, moun sa yo se moun ki konekte sou sit la plis. Christian, Salipa, Ingrid, Anu. Wè, Anu gen 142.81. Wè la, se moun top 10 moun ki plis konekte pandan semèn nan, wè. Ou wè li? Ok. Pa gen ki maji. Men la, wè la, si nou vle pou yo ban nou, pou yo ban nou kapab genyen avèk Golden, nou pral peye yon frè. Frè n ap peye, n ap peye yon frè de 5 dola. Y ap ban nou aksè pou nou fè tout sa nou vle nan ladan. N ap kapab antre lyen HTML. Sa vle di ke n ap kapab li yon pakèt videyo, men n ap peye frè de 19 dola, wè. Li te 29 dola, ou di y ap ba li a 19 dola. Se frè sa n ap ka retire, chak tan nou fè yon kòb nou ka tou retire l yon fwa. Se konsa li ye. Wè, sit la se yon bon sit. Nou abòne a chanèl la. Abòne pou m pote pi bèl videyo pou nou toujou. Paske pa gen ki maji. Senpman kwè. Nou wè ke m poko gen yon goud sou kont mwen. Kont mwen vid, wè. 0, 0, 0. Ok. Men, pwochèn fwa lè m resevwa kòb la, m ap montre nou, m ap montre nou ke sit la pa bay manti. Nou ka envite zanmi nou. Nou gon pakèt bagay nou ka fè nan sit sa. Senpman avèk yon klik, epi tout bagay nòmal. M pa gen kòd HTML paske mwen pa achte plan Golden nan. Mwen m pito fè l gratis pito m pa achte plan Golden nan ki fè m pa gen HTML pou m kapab rantre pou yo kapab ban m lajan. M prefere pran l gratis pito. Sipòtè, si w gen yon pwoblèm, ou ka kontakte sipòtè a. L ap esplike w men kòman pou ou kapab fè travay ou nan sit la. Wè l. Pa gen anyen ki difisil ladan l. M ap tann 24 è pou yo ban m aksè pou m pwolonje. Dakò, se te Steven ki te avè nou nan ti bout videyo sa, ki te pote kòman nou kapab travay avèk StarClick, senpman yon klik, epi yo ba w lajan ou, pa gen anyen ki difisil, dakò? Orevwa, yon lòt fwa pou lòt nouvèl videyo. Se te Steven ki te ansanm avè nou. N ap pale yon lòt fwa ankò.